medam, jan m wè la, ann kite kantik ann pran priyè. Tande gon dyaspora nan zòn nan la menm. Kijan nou ka fè? Dyaspora? Ki bò? Ah! Misye bay kòb wi, misye bay zwe men. Ki bò? Hey! Ban m zen an, ban m mete la. Ki bò? Sèl ou menm ki ka rive sou misye menm. Misye pi ba. Misye fèk antre Ayiti la. Ban m di w, ou gen anpil lajan? Gen zo, gen zo. Depi wè m di gen zo, e fanm pa yon mwen. Ebyen, li pa gen telefòn tou? Ah, m pap ka ba w nimewo l. Oh, pa gen bagay sa monchè, gad jan manzè rasis menn. Ou pa gen dwa rasis konsa non. Pa gen bagay sa. Bon m di w, lage l nan men m. Fò nou mwen pataje. Lage l nan men m, ou konnen tou depi m gen bagay nan men m, m pap pè tcheke w tou. Ban m di w kòman n ap fè sa. Misye te tou di m ke l ap antre Ayiti pou m tcheke yon fanm ki te pou li. E mwen, ou konnen se zanmi nou ye, nou se zanmi, epi tou kounye a mwen, mwen tou vini ant nou twa la, n ap pale avè w, men m konnen w ka rive sou misye. Enben bon m di w pou n pale deja ke w ap vin fè rasis a nimewo, ou p ap ban m nimewo telefòn. Non, manzè pral ba w nimewo a. Enben fò l ban mwen l a. L ap, ou konnen manzè toujou sou stil, m pa twò fit a manzè ankò non mwen menm. Enben ban m nimewo a pou m ka pase l li non. Kot telefòn mwen? Telefòn mwen pa nan men w? Men telefòn mwen te tou nan men m wi. Ban m nimewo a. Li gentan vini oswa li lòt bò toujou? Ba nimewo a, ba nimewo a. Nimewo a, ban m pran l sou telefòn mwen. Li gentan vini monchè. Misye Ayiti la. Misye fèk vini. Ba nimewo a. Paske depi sè m gen nimewo a, m konnen sè m ap gen bagay nan men l. L ap met yon ti bagay nan men m pou m al enjoy mwen menm. Ah monchè. Li konnen m rasis. Men telefòn nan, men pran nimewo a. Sè m, sè m, sè m, fè rapid, fè rapid. Talè cheri. Talè, talè, talè. Fè rapid, fè rapid sè m. Enben ki non an? Ah, m pa bezwen. Enben sè m. Enben ok. M ap vini m kite nou la, mwen m pral gade si m wè misye, misye ap pull up sou nou. Enben lage non cheri doudou. La. Nou pa bezwen non nou menm. Yo fè kare pale nou mal bò isi. Yo fè kare pale nou mal. Sa pa gade nou, sa pa gade nou, nou pa viv pou moun. Kèt moun. Santi m raz sa wi. Kòman w ye la frè m? Sa k pase menm? Ah ou konnen nou la wi menn. Chita, on fwa pase. Sa gen la menm? Ba ou menm non menm. Ah ou konnen nou la, nou la, nou piti piti n ap gade. Men sa l ye menm. Yo, ou konnen gon fanm la menm. Ki renmen dyaspora anpil wi menn. Ki fanm li ye la menm? On ti sè m wi menn. On ti sè w? Wi. Ah bon. Ou fòkè monchè, ou wè li renmen dyaspora. Fè l pull up sou mwen monchè, ou anraje monchè. Enben m pral dèyè l pou ou wi. Mwen se tout bagay ou pral pote pou mwen. An li voye fanm nan lakay mwen men epi tou tout bagay ap ok. Ah bon sa n ap jere tout bagay apre men. Enben kisa m ap fè m pral dèyè l. M pote l pou ou. M ap jwenn ou la. Ok men voye l la, depi ou ba l esplikasyon l ap konn lakay mwen. Enben ok. Ou byen ba l nimewo m epi tou pou tout bagay ok. Li gentan gen nimewo deja wi. Enben monchè e bagay trè fasil li ye li di l m lakay la, ba l esplikasyon pou l pull up sou mwen. Si l sou wè l pèdi, m ap l ap annik rele m ap annik ba l esplikasyon kay la. Enben ok pa gen pwoblèm m pral dèyè l. Dakò men m ap annik poste m anndan la m rilaks mwen menm. Sa di m on ti sè li bezwen vin pull up tou. Vini montre tande men. Epa misye poko janm vini menn. E li konn kote. Oh oh men li. Bonswa sèm. Chita, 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 chita. Kòman nou ye la sèm? Nou anfòm e dat sa sa sot. Mwen m pa vini pou m rete non. Bebe pale non. Pale cho men. Sèm, sa k tann nou lakay li a. Epi sak pase m prale pou kont mwen oswa wap pral avèm? Non ou ka ale pou kont ou. Bon m pa konn kote wap voye m menm. Di sa wap fè sèm. Ou wè riyèl ki pi ba a? M kontan, m kontan, m kontan. Wap desann epi wè pòt ki make nimewo 12 la, se la misye rete. M pa konprann, riyèl ki desann nan. Ou pa di m si e agoch oswa adwat m ap vire? Adwat. Adwat? Wi. Èske kay la pou dwa vini an tounen an pwent riyèl lan? Alèz. Ou di m ki nimewo kay lan ye? 12 li ye. Ebyen ok, lè m vini m ap frape oswa m ap tou jounen devan pòt lan? Bon, m pa konnen si li gen dwa devan pòt la oswa li gen dwa andedan kay la tou. Ebyen m gen nimewo l tou m a rele l. M ap vini pitit. Freo m ap vini. Anben m ap tann ou wi sè m. Ou konnen m ap blo. M kwè nan ou wi. Yeah! M ap vini. Sè m sa gen. Ah, manzè gen lè kè l kontan. Genlè moun sa yo lè l ap frape, enposib. Kiyès? Ki Se Jenny. Oh, antre non. Fò la te gentan Pa gen chyen? Ah, pa gen chyen, cheri, antre, ou gentan anndan, w ap di si pa gen chyen. Se monchè, antre, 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 antre. Ina, let's go. Bonswa. Bonswa. M ka fè yon ti chita? Ou mèt chita, cheri. Fò la te gentan pale avè m deja. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Ou mache ak tout bagay ou menm. Sa e lavi m cheri. Oh! Swa l la oswa m pa la. Tout bagay sa menm? Wi. Ebyen ou genlè bwè gwòg di wi. Anpil. Bon, fò la te gentan pale avè m, m gentan konprann tout bagay. Aprè sa, kijan w ye menm? Ah, ou konnen m anfòm. M ap swiv peyi a. Men frè m nan pale m de ou anpil tou. Kisa l di w de mwen konsa? Li di m ke w se yon bon moun, ou pa t isi, ou vini, ou a la rechèch de yon fanm. Yon bon fanm m di l m bezwen. Ebyen cheri, li pa t ap ba w yon move fanm. Ah, sa vle di la ou kalifye tèt ou gentan bon. Ou yon bon fanm m ye. Ok, sa un ti peu bon wi, paske menm e dèyè sa m ye. M bezwen yon bon sexy, m esplike l. Ah, ou pa wè? Oh, wow, gen bagay. Wi. Wi. M renmen sexy, m renmen lè sexy yo bay bon plezi. Ou ouvè kò w, ouvè kò w pi cheri. Yes. Ou ta fè bon ti. Ou konnen. Eh, kisa m pa konn anyen ou kap di m. Ou konnen, ban m di w, an pasan. Pou ou menm pou kote ou ka vin nan kay la la? Ah, pou kont mwen pou wè ou cheri. Sa vle di nenpòt lè m anvi wè w, m ka vin wè w? Ou vle wè mwen 24 sou 24 pa gen pwoblèm. Ou wè lavi nou vin la m gentan sou sa. Ou wè de ti anbrasman fè m la m gentan sou sa. Pase menm se konsa depi m wè sexy m sou sa. Oh granm maten sa. Ah e pa granm maten se e lontan lè w te renmen. Ou menm fouti pale ou pa mande m ki jan de moun ke m ye bagay sa yo. Ou gentan di m konsa ou son bon moun. M son bon moun men mezanmi ou pa konnen se oh. Kisa m bezwen konn ankò? Fò la te gen fò la te gentan pale m de ou. M di l depi lè m vin, depi lè m antre a m te gentan di konsa men sa m bezwen, men sa m bezwen. Egzakteman se sa l voye. Ebyen, n ap fò pale, m renmen lè moun poze m kesyon tou. N ap gen bagay nan men nou wi aprè midi a pou n ap bwè kleren wi. Adan! Wi. Nou pap gen tan, aprè midi a pa gen dòmi, san dòmi, san. Mwen menm, lakay mwen ap pote, tèlman m ap sou. Ou konn nan demen maten, n ap prepare nou pou n fè yon bon ti soup. Lè n fin bwè soup la epi n tou fè bouyon. Bouyon tèt kabrit. Fin pale sèm. Tonbe kabrit. Fin pale. Pase nou pral gen bagay nan men nou. Ah, n ap remoute kleren. Alèz. Ou fin pale. Kè m kontan. M ap wè Bondye kilè pou l retounen vin ban nou repons lan. Mwen men tann m ap tann li la mwen m pa santi m ka viv san li. Sa k pase? M pral genlè eseye. M poko ap rele manzè non. M ta eseye fon rele l pou wè. M ta eseye rele manzè m wè. Menm tout kesyon an m te gentan poze, m te gentan pale fò la, fò la te di m konsa. Ah chéri, mwen konsa m ye, konsa m ye, mwen renmen lè moun poze m kesyon. Tankou kesyon m di w pou poze m nan pou mande m kisa m renmen, kisa w ka fè m kado, kisa w vle, kisa m vle tankou lè m ap vini pou fè m sipriz. Oh m pa renmen sa. Non mwen m te voye bay sipriz se e lè w vini mwen nik anvayi w wi konsa m fonksyone wi. Men w ka konprann mwen tou. Non m gentan konprann ou, w di m ou renmen kado, bèl ti bagay, lè w pa bezwen enkyete w depi w vin la w ap jwenn anpil sipriz. E vre? Wi. E bon bagay m bay. Enben ok cheri, m dakò enben. Enben cheri. Lè m rive pou voye 4 pou mwen. Oh pa gen pwoblèm cheri, ki sousi. Ou pa bezwen pè. Lòt semèn nan la m pral simen 4 sou ou la. Enben ok cheri. Ou konprann paske lè m ap voye bagay entènasyonal m rele pou voye 4 pou moun an Ayiti. Enben ok bebe, enben. M ta fon ti bisou sou ou. Ah monchè cheri, e konsa m. Fè m renmen w cheri. Enben konsa m ye m te gentan di w se. Enben cheri, m renmen sa wi, lè m ap vin la ankò m ap di w kisa pou kite pou mwen. Non se mwen k konn kisa m ap kite pou ou cheri. Enben ok cheri. Ou dakò avè m? M dakò. Enben sipriz m bay lè w vini la, ou ka jwenn tout kay la gentan plen avèk bagay. Enben ok cheri, detanzantan ou di lè m vle vini w ap vini. 24 24 ou vle pa gen pwoblèm. E konsa m fonksyone. Ok, men misye pral vini. M pral rele Andy la, m wè l toujou ap pran pòz jalouzi l la. Andy! Andy! Nou pa gen granm maten sa a ou ap rele moun byen fò nan lakou. Oh. Kote w pral ou klere konsa? Ban m di w non. E pa sa m di w, kote w pral ou klere konsa? On bagay m ap di w. Non, mwen granmmaten sa w gentan twò bèl. Non, on senp bagay m ap di w. Kisa l ye la? Ok. On mesye, tankou ou konnen, on mesye ki tankou ki la pou l ap. Wi, on mesye, on mesye, on mesye gason. Ou, a, m pa renmen sa, m ap pale avè w, tande. Mesye Joe Biden voye menm ki pou vin aplike pou moun. Men li. Joe Biden voye mesye a menm? Wi. Ba ou l voye l? Li pa voye l pou mwen, li pa voye l pou mwen, tankou li voye l menm pou l aplike pou whatever moun. Men m pran nimewo a 100 ou pa konnen sou telefòn li an. Li pral vin la, men mwen toujou ap pran pòz jalouzi. Jodi a l ap vin la? Wi, jodi a l ap vini. L ap vin aplike pou ou? Pou mwen, men wi. Ki an fè se ou pral kite m nan kay la pou kò m? Non, depi w vle, tout bagay ap jere pou mwen. Ki bagay depi m vle a, w ap fè l? Ou pa konnen se obligasyon l ye? Ebyen ok, m pa gen pwoblèm, men yon sèl kondisyon, bagay jalouzi w lan pou jere l. Enben, depi misye vin la mwen menm m trè saj wi. M koul. Enben ban m di w, depi l vini w ap kite kay la. Ki jan m kite kay la? Oh, oh! Non, w ap kite kay la. Kay manman m ak papa m nan m pral kite l la? M pa renmen sa, w ap kite kay la. Ki jan m ap kite l la? Ki jan m ap kite l la? E pa anyen, w ap kite kay la. M pa dakò. Oh, oh, enben. Kounye a kisa m pral kite w anndan avèk yon nèg. M pral kite w anndan avèk yon nèg. E pa anyen k ap gen kounye a la pou l la, pou l la tou. E pe, woy. M pral kite w nan kay avèk yon nèg. Nèg la pa konn ou, ou pa konn nèg la tou. Ebyen, e pa yon jou pou l konnen m? M pa renmen bagay sa mwen. M pa renmen, ben w ap kite kay la, ok? Bon, kounye a, ban m di w, kounye a la, ou konn bagay la, depi l vini, chèche yon jan pou l lage pye w, w al kot ti mesye w lòt bò an. Mwen, bagay sa m pa fin renmen l. Ou wè m ap fè l, e paske y ap fil pou mwen tou, men m pa fin renmen l non. Antouka, m pral anndan, m ap met tout bagay mwen sou lè, ni paspò m, ni ba. Mwen menm bagay sa m pa ka ladan l tou mwen. Enben ok, woy, sa gen la? Bon ou menm, depi tann dat m tande yon nèg ap antre w la ou menm, kisa nèg sa ap fè avè w toujou menm? Ah, m fin bay nèg la anpil plezi menn. Misye genlè bliye. Monchè, misye sou sa wi men. M wè l pran, nou pale de sa, li di m poze m, poze m. Kòman sa? Mwen pa di w anyen pitit. An depi tann dat yon nèg fin di l ap fè yon bagay pou ou, ou fin ba l tout plezi sa, ou ba l pan kabann, ou ba l tout bagay, ou ba l sesi, ou ba l sela, epi pandan se tan sa nèg la ap kite w soufri an Ayiti toujou? Ah. Enben ou pa t dwe sipoze ba l plezi sa yo. Ah ou konnen, m ap swiv, m la m poze m ap tann misye. La, m gentan bon sou li la. Ah bon, m depi m ba l yon pawòl kenbe la, l ap ba l. Bonsoir. Oh, bonsoir. Kòman ou ye? La, m anfòm wi. Men ou konnen m pa ka kanpe. Men, ban m di w, lè w ap bay yon moun yon enfòmasyon, men nou bay enfòmasyon yon kote moun pa konprann, sa anba anpil mizè wi. E pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Ou konnen m pa mache, epi frè m nan tou l se yon moun ki jalou anpil, li pa vle m pale a ti mesye nan katye yo. Ah, l ap jere w? Wi. Non, menm sa mezanmi, li pa ka pa jere l mezanmi. Ah, ou konnen e konsa. Talè, ban m rele l. Andy! Woy! Al chèche bagay la non, m te di w al chèche mwen an cheri. Non. Se sa, anfòm wi. Bon, nou sanble. Wi, ou konnen. Sa k pase menm? Ou wè la, m pa ta, kòm ou rele m la, m pa konn poukisa ou rele m, m jis vini. Se ou menm ki pral di m men poukisa ou rele m. Ebyen, ann antre anndan non, ou konnen m pa twò renmen pale deyò. Ah, ebyen ok. Frè w la poko ap vini kounya? Li poko ap vini, yon bagay m voye l al jere. Ah, ebyen ok, ann ale. Evan kaka ou pou ou pa kab di m ann ale? Non, ou mèt ann ale. Ah, ou konnen nou toujou pale. Lè nou pale, kisa nou pale menm? Nou pale de bagay vwayaj lan, ki te, ki te. Ah, m wè bagay sa, m wè bagay sa twò biza, e pase misye te dwe fè bagay yo pi rapid. Ah, bagay pou m rèd pran tan tou mwen, m gentan ap doute. Enben kisa n ap fè menm? Ah, m pap ba w manti, si misye ap blo m pral blo may li a tout fanmiy li, m ap manje misye. Enben, m ap ede w wi men, m ka ede w jere sa wi. Ah, ti zo misye, tèt misye n ap bwè kleren ansanm. E pa sèl kleren n ap bwè ladann non. Menm yon babekyou misye pa ka fè non. Ala bèl bagay lè n ap boukannen vyann misye met sou tab pou n manje a bannann fri. Sa bèl anpil. M t ap annik fin manje misye epi m bwè yon galon kleren dèyè l. Dèyè se epi tèt lan, nou met tèt lan sou tab epi n ap dekore l. Bèl bagay nèt. M ka chita sou kabann nan? Chita cheri. Gaye tankou poul. Ah, ok. Wi, ou di m men m pa konnen. Wi, ban m di w non. M tande e Joe Biden ki voye w pou vin aplike pou mwen, men m ta renmen w aplike pou mwen tou. Oh, sa e bagay fasil. Si w bezwen m aplike pou ou, pa gen pwoblèm. Wi, m vle w aplike. Sa vle di kounye m gentan gon lis nan men m la, se yon jan m pral fè la pou m pran. Ok, chèche yon jan pou jere sa mwen. Sa vle di ou ta, ou vrèman ta renmen m aplike pou ou? Wi. Sa vle di jan m wè ti frè w la, bagay la, w ap kite ti frè w la? Non, m p ap kite l, men si l ka rete la rete tou. Ah, ok. Bon. Men, an palan de sa, ki lòt bagay ankò? Sèlman aplike a pou m aplike pou ou? Bon, pito, bon bagay m di nou tou. Moun m aplike pou yo tou, yo ban m lajan tou, menm ke se fi yo wi. Ban m di w non. Bon, w ap mande m lajan. Sa w panse tou si nou ta pase yon ti moman ansanm? M pa tèlman fin renmen moman an non. Li pa bon. Aksyon. Non sèlman moun m aplike pou yo a, yo ban m kòb. Se pa konsa m aplike pou yo tou non. M te bliye di w sa. Ban m di w, w ap mande m lajan. Men sa w ta wè si nou ta pase yon ti moman ansanm? M pa tèlman fin renmen moman an. Bon, silteplè, li pa anyen. Li pa anyen. Men sèlman, m ap goute bagay la. Si m wè l bay, m ap aplike pou ou. Ebyen ok. Amen bagay lan fèm mal ui ay m poko tann imèl menm. Woy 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 woy. E pa misye ki te kap aplike pou ou a? Ah ti misye monchè. Tout jou nou chita nèg sa pa demare. Ah ou Li pa gen dwa chita avèm sak baw pwoblèm nan la menm? Patnè pam, je vous en prie. Je vous en prie frèm. Yo, si w te konnen fon poze tande frèm. Monchè, m pa vin la pou ou papa. Ann pale bay serye, ann pale bay serye. Ou tap pouse boudan nan katye a, ou pral pati, ou pral pati, enben sèm nan ap fout pati anvan. Menm ki ton nèg lakay la ap aplike pou sèm nan. Ah manti monchè, e pa vre. Monchè, m pap pale avèw non papa. E pa vre. Tèt mwen grate. Nou pap pran sa. Cheri, sa w panse de bagay la? Ah, m sezi. Bagay la tèlman bon, li byen sèk. E vre? Ah, pou mwen. Enben kounye a, w ap jere sa mwen? Ah, cheri, si wè m pa ta aplike pou ou, konnen di wè menm dlo ou bay m ta merite voye m tounen. Pase m wè ou bay bon sèvis wi. Enben oke cheri. Enben n ap pase pou. Men bon konnen fanm nan pral vini, ann depeche vit. Jere ti papa. Pandansetan ou pa jere m pou fò la, e sèl pou tèt ou jere m wi. Enben, cheri, m toujou ap pale. Oke. Bagay la sèk, e pa se bagay la sèk ki fè m ap aplike pou fò. Enben oke. Enben oke cheri. Dakò. Pou di m ta vin wont la. M kite l lakay la, yon nèg, misye yon jan, gade. Figi misye tankou yon, kòman m te ka esplike sa? A, figi l dwòl. Oye, gen yon mesye k ap aplike mwen. L ap aplike, m te, li gentan fè anpil moun pati. Li gentan fè anpil moun pati. Mesye k ap aplike mwen, se yon mesye nwa. Figi l yon jan konplike. Monchè, m pa bezwen konnen. M kite l lakay la. Se menm misye k al aplike pou sè misye an tou? Pa gen istwa.